Gwo bonjou e bonswa a nou tout zanmi pou fanmi Enfo Vwayaj TV nou yo, kòman nou ye? Mwen espere pa la gras Bondye nou tout trè byen. Maten an mwen vini ak yon aktyalite de vòl chatè Ayiti Brezil yo. E bon nou konnen depi gen yon nouvo aktyalite oubyen yon nouvo enfòmasyon nap potel pou ou sou chanèl paw la, chanèl Enfo Vwayaj TV. Ebyen sa map diw zanmim, tande videyo a jiska la fen pou w ka tande tout nouvote yo. Ebyen zanmim ou menm ki te gen viza oubyen rezidans Brezil fè kèw kontan paske vizaw la pap espire ankò paske pa genyen vòl dirèk Ayiti Brezil. Depi semèn ki te pase a èpòt la te fèmen zanmim premye fwa l ouvri depi 17 desanm sa la premye vòl ki fèt ladanl se te yon vòl dirèk soti Pòtoprens pou vini Brezil. Ebyen depi lè sa vòl yo kontinye ap fèt san pwoblèm gras a Dye zanmim soti Ayiti pou vini Brezil. Yè menm ki te 25 desanm lan te gen yon vòl ki te soti Ayiti vini Brezil. E genyen anpil lòt dat ankò ke ajans kap òganize vòl chatè Ayiti Brezil yo prevwa e deja mete disponib pou mwa janvye 2025 lan zanmim. Ebyen zanmim se sak fè nou diw fè ti kèw kontan. E paske ou menm ki gen viza Brezil oubyen rezidans, ou menm ki ta renmen gen yon viza tou, ebyen w ap gen opòtinite pou w kapab vwayaje soti Ayiti vin Brezil si Papa Bondye fè vòl yo kontinye jan y ap lanse la. Si w ap gade nan vye videyo sa, w ap gade nan ekran an, w ap wè kote nou poste tout dat ke ajans yo deja prevwa e ke yo mete disponib pou genyen vòl dirèk soti Ayiti pou vin Brezil pandan mwa janvye 2025 sa. Alò zanmi m, ou menm ki ta renmen vwayaje nan vòl sa yo, ki pa ta bezwen fè lòt pakou, ki pa ta renmen fè lòt pakou, pase pa Providencial, pase pa Jamayik, Sendomeng pou vin Brezil, ou menm ki plis renmen vwayaje nan vòl dirèk sa yo, ebyen konsèy pa nou pou ou zanmi m, w ap chèche wè ajans ki òganize vòl sa yo, epi w ap pran plas paw la, kòmadi pye kout pran devan, paske gen anpil moun ki genyen viza, gen anpil moun ki genyen rezidans ki bezwen soti Ayiti pou vin Brezil, ou menm zanmi m k ap swiv nou sou chanèl Info Voyage TV, si w ta genyen viza oubyen w ta genyen fanmi w ki genyen viza oubyen rezidans ki ta renmen vin Brezil, kouri ale kontakte ajans ki òganize vòl chatè sa yo pou kapab achte plas paw la pou viza w la pa espire oubyen rezidans ou an. Ebyen zanmi m, se konsèy pa m pou mwen menm avèk ou ke ou pa kite e viza oubyen rezidans ou espire zanmi m. Ebyen, si w apresye travay ke n ap fè la, enfòmasyon sa yo n ap pote pou ou, aktyalite sa yo n ap pote pou ou sou chanèl pa w la, sou chanèl Info Voyage TV, ebyen n ap mande w ou kapab ede nou nan fason sa. Abòne avèk chanèl la epi bay yon like. Pa asiste videyo a san w pa bay yon like. W ap bay yon like afen ke travay la kapab rive pi lwen epi plis zanmi kapab jwenn enfo n ap pote sou chanèl la. Ebyen, ke ou kapab rete nan de bra Papa Bondye, Bondye kapab beni ou, nou kapab kwaze ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn!